E nou konnen apre Only You, e youn nan pi gwo siksè ou fè, e ou gen Lage Cha k ap vibe la, ki apèn gen 1 milyon view sou YouTube. E di nou, kisa vibes ke ta dwe tann pou ane sa? Oh, JB, right? JB Media. JB Media, so JB Media, m ap di yo mèsi pou, you know, men, ou vin kouvri yon si bèl pwogram, brother. Bon, fò m di w byen ke apre Only You, fanatik yo te bay ti pale a, paske yo konnen ke mwen m toujou pran ti tan pou m ka lage, but se paske m toujou bay, you know, priyorite avèk pwodui ke m ap lage yo, olye de kouri lage vit. Men pa kont, nou te pran yon ti rekil pou n t al travay sou sa m ka di albòm nan ki pral vini byento la, epi nou kòmanse lage mizik yo grenn pa grenn, men. Donk, Sa w di m nan albòm? Yeah, fanatik yo ka atann yo yon albòm. Bon, youn nan remak, bon, antanke medya m fè, e Charlin Bato, bèl atis, bèl talan, e te gen yon sèten tan, nou te wè Charlin Bato te pran yon ti kras, piblik la pa t jwenn li sou sèn nan. Kisa k te eksplike sa? Bon, m pa ka di te gen yon rezon byen detèmine poutèt sa non. Jan m di w la, gen yon freedom ke w ap chache, gen yon libète ke w ap chache lè w ap pwodui mizik, ou pa ka strese. Mizik pa melanje a strès. E se pa tout moun ki ka sipòte pain ak doulè menm jan. Gen moun ki ka itilize doulè yo pou kreye de bagay ki vreman bèl, tankou mwen menm se sa m aprann fè, m aprann itilize eprèv ke m gen nan lavi m pou m ekri mizik mwen. Se sa k fè w ka wè moun vreman atache avèk mizik mwen yo paske yo santi grenn tankou pran Sanwont, ou pran Only You, ou pran Lage Cha. Se petèt ke de story ke m ka di ke mwen menm mwen viv, ou konprann sa m ap di w la? Donk ki vin pèmèt ke ou menm ou ka di ke kèt, ou gen yon lapèn men w ap ret nan relasyon k pa bon pou ou jodi a ou fè ou prefere lage cha, ou konprann? Donk, yeah, m panse ke sa, men rekil la, li te vreman enpòtan pou m te ka konnen kote m vle ale, e se sa m la. Majorite atis kounye a, yo, èske ou ka di 1 milyon view sou YouTube, ou satisfè? Paske majorite atis kòmsi depi ou fè 1 milyon view sou YouTube, yo di, hey, sa va. Ou menm, ou fè 1 milyon view sou Lage Cha, di nou. Bon, 1 milyon view sou Lage Cha, e pa premye fwa m ap fè l, m fè 5 milyon de view ak Sanwont. 1 milyon de view pa anyen menm. Donk, e m ka di pito ke mwen rekonesan avèk fanatik yo ki al gade pwodui sa ke w lage. Paske se sèlman fanatik sa, fanatik la ka ba ou, ok? Lè ou gen de mizik ke w ap sòti, epi fanatik la pran mizik la, al sipòte mizik la, jan yo sipòte Lage Cha, Only You, brother, Only You te pran 1 an pou l te fè 1 milyon, Lage Cha pran 2 mwa menm. E rapid vit anvan w ale, di nou, ban nou ti kat detay sou albòm nan non. Bon, pa anpil detay non, men ret branche, m ap rive.